Sa k pase tout moun non m se Dorem e wi ou li tit la 9 gason tout fanm vle genyen antouka nan video sa m pral di w tout bagay ou sipoze konnen pou met tèt ou nan yon pozisyon pou moun pa ka refize w èske w konprann mwen e menm si yo ta fè sa fè m konfyans aprè 2 zan 1 an y ap regrèt brother antouka se w nouvo man m se Dorem bò isit lan m bay konsèy sou relasyon konsèy sa yo brother anplis fitness stil devlòpman pèsonèl e menm ijyèn de vi. Poze w brother, pral gen anpil bagay ki pral vini pou zafè swen kò a, paske kouvèti la enpòtan anpil, fòk ou jere aparans lan. Antouka, map fè nou konnen gwoup Facebook la gen ta 500 moun. Tape monte nivo kominote Doremfit 509 sou Facebook oubyen premye link ki nan deskripsyon videyo sa avèk anba kòmantè videyo sa. Antouka brother, map ba w yon ti rapèl. Sou chanèl sa, map fè w konnen se objektif mwen, se misyon m pou m fè w pi bon ke jan w ye a. Se djòb mwen menn. Si sa enterese w brother, peze bouton abòne a epitou aktive klòch notifikasyon pou w pa rate okenn videyo map lage. Pou n kòmanse, nimewo 1, ki jan de gason fanm bezwen? Fanm bezwen yon gason ki vrèman edike. Èske w konprann? Yon gason ki entelijan, ki gen respè pou moun. Ban m di w, pa gen bagay ki pi enpòtan pou fanm konsa lè mennaj yo vrèman edike. Lè mennaj yo gentleman, lè mennaj yo ap fè efò pou yo met bagay nan tèt yo de jour en jour. Mwen, m vle w pou lè l poze w yon kesyon, pou majorite tan l poze w yon kesyon, pou w ka reponn. M pa di pou w reponn a tout kesyon l ap poze w, but fon jan toujou aprann chak jou. Edikasyon man, respè, se tout sa fanm bezwen lakay yon gason ke yo renmen. Paske gon jou moun nan ap marye, gon jou moun nan bezwen fè vi l, kidonk li bezwen yon bon papa ki pou leve pitit li man. Yon bon gason ki edike, ki konn sa l vle nan vi an, epitou that's it. Bro, nimewo 2, nou te konn sa t ap vini. Fanm renmen gason k ap fè yo ri. Fanm renmen gason k ap fè yo ri, brother. Si w gen kapasite, ou entèlijan, anplis ou ka fè fanm ri, frè m, w ap gen anpil fanm. Paske brother, fanm k ap ri man, se wè w ap wè w gentan sou kabann avè l. Èske w konprann? Epi tou anpil lòt bagay ankò. Otomatikman ou fè moun nan ap ri man, m pa di w pou pran tèt ou pou yon clown, etc. Epi tou si w pa ka fè moun ri, gon teknik. Tanzantan, pandan jounen an, chache kèk bagay sou entènèt la ou wè ki funny, voye l ba li. Otomatikman moun nan wè l, moun nan ri, l ap gentan panse avè w, paske se ou menm ki fè l ri. Èske w konprann? Moun nan ap gen tandans ke se ou menm ki fè l ri, tandiske se pa entèmedyè ou menm. That's it. Voye de seri de bagay ou konnen k ap fè moun nan ri, bagay ou wè nan entènèt la k ap fè moun nan ri, voye l ba li. Epi tou pou nèg ki pa ka fè fanm ri ankò, brother, kanpe sou entèlijans lan. Li anpil liv, sonje sa m te di w, edikasyon vrèman enpòtan pou fanm nan. Li anpil liv, fè anpil rechèch, etc. Pou lè w ap pale, brother, pou fanm nan di konsa, sa se mennaj mwen. Lè fanm renmen bad boy, ok? Gen anpil nèg ki panse bad boy se tankou la on nèg k ap kouche a lòt fanm, ki pa gen respè pou fanm. Non, brother. Fanm renmen mantalite a. Ban m di w, on nèg ki pa pè mete l nan plas li, lè l fè on tenten. On nèg ki gen kapasite tou pou l gen lòt fanm. On nèg tout fanm vle. On nèg ki just pa care de sa moun panse de li. On nèg brother ki pap mete l sou on pyedestal. Yon nèg ki pap fè tout sa k posib pou fè l plezi, tandiske li menm l ap fè de seri de bagay ki anòmal. Yon bad boy brother, fòk ou gen mantalite sa. Nou pa bay fanm atansyon gratis, nou bay fanm atansyon lè l merite atansyon. Kidonk, epitou, fòk ou gen bagay w ap fè, sispann gaspiye tan w, sispann plede tèks, etc. Ou gen bagay pi enpòtan pou fè. M pa di w pa tèks, m pa di w bay atansyon, kontwole l brother. Se fanm ki merite atansyon pou bay atansyon. Peye fanm avèk atansyon lè l fè yon bagay, men pa bay atansyon gratis. Peye yo avèk atansyon paske atansyon enpòtan pou yo, kidonk pa gaspiye l man. Antouka brother, mantalite bad boy la se vrèman dominan, pa pèdi sa w panse. Gen opsyon. Men m nan m ri anpil nèg, lè fanm yo mande èske y ap pale ak lòt fanm pou y ap di konsa non. Brother, fanm pa vle on gason fanm pa bezwen. Di w ap pale ak lòt fanm, but ou pa nan anyen avè yo. Èske w konprann? Kidonk, pa met nan tèt ou ke fanm nan pral kwè w lè w ap di konsa, oh, cheri, se a sèl avè w m ap pale. Sispann bay manti. Di, wi, m ap pale ak lòt fanm, but ou menm, ou se fanm mwen. That's it. Fanm yo renmen sa man. Epi tou, mantalite bad boy la man, pa met fanm sou on pyedestal, ok? Pa adore fanm. Ou pa papa moun nan man. Epi tou, pou fanm yo, bad boy la vrèman eksitan. Yon nèg k ap dirèk nan sèks, k ap di sa l vle, sa m ta fè w, etc. On nèg ki pa pè di sa l panse o nivo seksyèl. Men, yon lòt bagay ankò fanm renmen lakay gason, se lè ou gen kapasite pou rete kalm. Ka jere emosyon w. Ban m di w, fanm toujou ap teste gason pou yo konn sa k nan may yo, pou yo konnen èske yo ka dirije w ou pa. Imajine w, moun nan fè yon bagay ki konnen w ap fè jalouzi epi tou menm ou kòmanse ap fè bri. Gade sa k ap pase nan antouraj nou kounye a. Mennaj ap tiye mennaj akoz de kisa? Paske yo pa ka jere emosyon yo. On moun fè on bagay, just move on. Èske w konprann? Pa ret sou jan de moun sa yo. Pa kite moun fè w aji pa emosyon, epi tou pou al fè de seri de bagay ki pa nòmal. Se fanm ki renmen aji pa emosyon. Se fanm depi yon bagay rive yo gentan fou, yo gentan ka fè tèl bagay epi tou aprè yo poze yo. Gason bòdè, pran kontwòl emosyon man. Èske w konprann? Ou pa ka kite yon moun ap fè w enève. Èske w konprann? Kidonk, se ou menm ki pou jere tout bagay sa yo. Rete kalm. Fanm renmen lè yo di yon bagay oubyen lè yo fè yon bagay ki anòmal epi tou pou yo gade w kòman w ap reyaji. Annik gade yo, silans, di sa w ap di a epi tou fini man. Èske w konprann? Pa nan bagay fè bri, welele, ki bagay sa? Relax brother, rete kalm. Fanm vrèman renmen jan de tip sa yo. Bro, kisa k pi atiran pou yon fanm ke yon nèg ki gen yon objektif, yon nèg ki gen misyon, ki gen bagay li l ap fè? Yon nèg, kote l di konsa, mwen gen bi sa, fò m atenn li, fò m fè tout sa k posib pou m ka atenn li. Ki fanm ki pa ta renmen yon nèg konsa? Pou l ap gade mennaj li k ap fè tout sa k posib pou l ka rive atenn objektif sa. Brother, gen pasyon, gen bagay ou vle fè avèk vi w, sa vrèman atiran. Fanm pa renmen ret bò kote nèg ki p ap regle anyen. Si w tankou yon ti mouton, tou dèyè laplipa fanm yo tankou yon ti mouton, ok. Fanm bezwen yon gid man, fanm bezwen yon lidè. Like, si l wè w p ap regle anyen avè w, poukisa l vle avè w? Poukisa l pral avè w? Se de mouton k ansanm. Kidonk, jere bagay sa. Fò w konn sa w vle fè nan vi w man. Fò w gen objektif, etc. Bro, n ap ajoute pou m di w, fanm renmen nèg k ap pran swen kò l. Baz, jere aparans lan, m toujou di w sa, rad w ap met sou ou, cheve w, etc. Jere tout bagay sa yo. Zong ou menm, lè moun nan ap gade zong ou kòman l wè. Dwèt la vrèman enpòtan, ou konn poukisa, fanm yo byen renmen sa. Kidonk man, jere dwèt la, kite dwèt la pwòp. Bro, sa pa atiran ditou man pou lè fanm nan ap gade zong ou epi tou wè li, epi tou li wè l sal man. Èske w konprann? Fanm yo gen kontwòl sou tout bagay sa yo man. Antouka fè tout efò man pou ka vrèman pwòp sou ou. Byen abiye etc. Fè yon ti koup, mete w fre, fè rad ou byen fit sou ou. Epi tou pa bliye yon ti bemòl man. Santi bon, fanm renmen gason ki santi bon. Antouka brother, pran swen kò w, li pa bon, l ap bon ni pou ou, ni pou tout fanm ki nan antouraj ou. Paske ou bezwen gen fanm, kidonk aranje tout bagay sa yo man. Baz, fanm renmen yon nèg ki gen konfyans nan tèt li. Fanm pa renmen yon nèg lè l ap pale anpil pou l ap eseye pwouve men sa l ka fè, tankou la on nèg k ap vann li on bagay. Jan de nèg sa yo, fanm yo pa fè yo konfyans e fanm yo pa pran yo pou anyen. Kidonk, si w ap fè djòlè ou on fanm rete avè w, konnen se on bagay li vle nan men w. Ok? Epi tou menn, pa bliye, on ti bemòl, toujou mete moun nan nan plas li. Lè moun nan fè on bagay ki pa nòmal, fò w di l sa brother. Pa tankou on ti mouton mòlòlò, pa tankou yon gason mòlòlò brother. Fanm yo pa vle wè bagay sa yo. Antouka brother, pran nòt, sa m ap di yo vrèman enpòtan. Fon jan man, pou chak jou, pou w ajoute ti mantalite sa yo lakay ou. Paske se sa k pral fè mennaj ou rete avè w. Pale byento. Se te Dorem.